Viktwa o non de Jezi. Mèsi Senyè. Nou beni non Senyè pou jou sa. Nou salye Lans de legliz Pastè Edver, nou salye legliz Alyans Kretyèn. Nou salye chak lidè, tout moun ki envite. E nou salye premyè legliz ayisyèn de Rockland, do nou sòti. E nou salye pastè nou ki pa la avèk nou. Pastè Ulick Bastien, nou salye li. E se yon plezi byeneme pou nou avè w jodi a nan 3 jou de rejwisans, pou repete Pastè Edouard, 3 jou de rejwisans espirityèl. E pa revèy. 3 jou de rejwisans espirityèl. Sou yon gwo tèm, Kiyès ki ka di m kote nou jwenn tèm sa a? Hein? Sa se dezyèm referans la. Bon, premye referans ke nou jwenn nan Daniel 2, le vèsè 21. E dezyèm referans lan se Women 8, vèsè 28. An nou fon ti kanpe mes bien-aimés pou nou fè lekti 2 referans sa yo rapidman. Daniel 2, 21. Si nou jwenn li di amèn. Amèn. An nou fè lekti. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Amen. Ann ale nan Women 8, 28. Women 8, 28, ki di, Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Amen. Nou mèt chita. Papa nou ki nan syèl la, nou beni non ou. Nou egzalte non ou, nou di ou mèsi Pè pou pawòl ou. Pawòl ou ki se verite, pawòl ou ki se lanp, pawòl ou ki se limyè. Men nou Senyè Dye ki nan yon moman kote nou pral pale. Pè nou pa konn anyen. Men wa va itilize nou Senyè kòm kanal pou awoze pèp ou avèk dlo viv lapawòl. Afin ke yo kapab edifye e non va glorifye. Se konsa ke nou priye w Pè, o non pwisan de Jezi. Amen. Ankò yon fwa nou salye w dan le non pwisan de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nou beni non Senyè a pou gras sa a, pou opòtinite ke li fè nou. Se yon privilèj, se yon onè pou nou, ki moun nou ye, pou le Senyè chwazi nou, li mete nou apa pou nou sèvi de pòt pawòl pou li, e ankò plis, a chak fwa ke okazyon sa yo prezante, mè byeneme, pou nou pran la pawòl pou le Senyè, se nou on ne peut plus kontan. Pou ki rezon? Paske n ap pale pou yon wa. Konbyen moun ki konn sa? N ap pale pou yon wa. Donk sa fè de nou, se pa nenpòt kèl pòtpawòl. E ou menm ki la, ki fè deplasman jodi a pou tande pawòl wa sa a, ou pa nenpòt moun. Lapè Bondye avè w. E gade moun ki bò kote w la. Di l Bondye gen kontwòl sikonstans yo, sèlman fè l konfyans. Bondye gen kontwòl sikonstans yo, sèlman fè l konfyans. Pawòl Bondye di, men byeneme, nan Danyèl 2, 21, m ap li l an kreyòl pou ou, m renmen kreyòl mwen. Li kontwole sezon yo ak lè pou chak bagay rive. Se li ki desann wa yo, se li ki monte wa yo. Se li ki bay nèg save yo bon konprann ak nèg lespri yo konesans. E Women 8, 28 di, Tan sèlman nou konn sa byen, nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l, pou byen tout moun li te fè lide rele. Amen. Byeneme, jodi a, nou retwouve nou nan yon kontèks de kriz, d'inquiétude, de peur, de frustration de toutes sortes. E se poutèt sa, lè nou gade yon tèm konsa ki soti nan de referans pou mete anfaz sou la souveraineté de Dieu. Èske w konnen jodi a ou menm ki di Bondye gen kontwòl sikonstans yo, sèlman fè l konfyans. Men èske w konsyan ke pou Bondye gen kontwòl sikonstans ou yo, non sèlman fè l konfyans, men èske ou konnen ou dwe kwè, ou dwe konnen ke Bondye souveren? Lapè Bondye avè w. Ke Bondye granmoun. Amèn. Donk, jodi a, frè m, sè m yo, anpil nan nou ap travèse de sitiyasyon. E de sitiyasyon ki mete nou anfas yon entèwogasyon. N ap entèwoje, se kòmsi nou mete Bondye sou ban akize. N ap entèwoje Bondye, poukisa jodi a se mwen sa rive? Poukisa m ap viv jan m ap viv la? Poukisa se mwen k ap viv konsa? Poukisa sa rive mwen menm? Poukisa mwen menm mwen poko ka jwenn sa m ap chèche a? Poukisa m gen tout tan sa ke m ap fè m pap travay? Poukisa tèt mwen cho konsa pou pitit la k ap ban m pwoblèm nan? Poukisa e m ap lapriyè? Lapè Bondye avè w. Nou chak ki la a, nou devan dilèm sa chak jou. Nou chak ki la a, nou fè entèwogasyon sa chak jou. Nou poze kesyon sa yo chak jou. Se sa n te kapab rele se trentren kotidyen nou. Kesyone evenman yo. Kesyone moman yo. Kesyone difikilte yo. Kesyone eprèv yo. Certes, dans la vie, il arrive que nou fè fas a difikilte. Amen. Nou fè fas a des difficultés ki parèt kòm des défis devan nou. Kote nou santi ke nou enpwisan. O pwen ke nou rive nan de moman nou vle kite sa. Lapè Bondye avè w. Ou retwouve w dan de konba kote ou enpwisan, w ap pran kou ou pa ka reyaji. Nou konn wè match bòks. Ou wè de boksè sou ring nan, pa vre? Gen youn yo mete sou kòd la epi l ap pran kou. Pou l sòti, l pa ka sòti. Chak fwa l fè yon efò pou l sòti anba men advèsè a, se yon ipèkit li pran. E jiskaske li ka, li KO. Ou fè fas a de sitiyasyon konsa. O pwen ke se pa KO pa ta KO non, men se paske ou gen yon moun k ap veye sou ou. Se pa ipèkit ke w pa pran pou ta tonbe non, men gen yon moun k ap veye sou ou. Gen yon moun ki pi gwo e ki pi pwisan, ki pi fò pase pwoblèm nan k ap frape w la. E se moun sa ki fè ke ou pa KO. E si jodi a ou sa w ye a, si jodi a ou kote w ye a, si jodi a ou jan w ye a, se gras a moun sa. Di mèsi Senyè. Di se gras a ou, Senyè. Ou malad. Antre sòti kay doktè. Entène sou entène. Ospitalize sou ospitalize. Men an depi de tou, ou regle tout aktivite ou. Mèsi Senyè. Letènèl pa kite w rete atè a. Ou rive nan yon moman kote ou vle dekouraje, ou vle pèdi espwa, men gen yon je k ap veye sou ou. Gen yon je k ap veye sou ou, frè m, sè m yo. Paske, antanke pitit Bondye, ou pa kapab reyaji nenpòt ki jan fas a sitiyasyon yo. Lapè Bondye avè w. E sa k fè gen yon diferans ant ou menm k ap sèvi Bondye e yon moun ki p ap sèvi Bondye. Nou pa reyaji menm jan paske nou pa menm moun. Lapè Bondye avè w. Nou pa menm moun. Nou pa gen menm panse. Nou pa pale menm jan. Nou pa aji menm jan. Donk si sa yo pa menm, reyaksyon nou pa ka pa menm. Nou pa kapab reyaji menm jan fas a sitiyasyon yo, mes bien-aimés. Antanke pitit Bondye, m pa kapab pè. Lè panik lan rive, m pa ka tranble. Paske m se pitit Bondye. M pa konn si w avè m. Ou pral wè poukisa wi, m pa ka tranble a. E pa mwen k ap envante l non. Mwen jwenn li la a. Lè m di w lè pwoblèm nan vini an, m pa ka tranble. Lè pwoblèm nan vini, m pa panike. Paske m se pitit Bondye. Men byeneme, lè m gade Bib sa k nan men m nan, prè de 365 fwa, prè de 365 fwa, Letènèl mwen an di m, alelouya, n'ayez pas peur. Merci Seigneur. Ne craignez point, ne vous effrayez point, ne vous épouvantez pas, ne promenez pas des regards inquiets. Kòman pou m pè a la? Kòman pou m pè a, mes bien-aimés? Men yon moun ki di, m pa bezwen panike. Lemonn ka panike. Moun ki san Jezi ka panike. Men mwen, pitit Bondye, m pa ka panike. Sa fè m mal. Lè m wè devan ti eprèv, kretyen an prèt pou l pèdi tèt li. Paske l pa konn lapawòl. Se sa k fè lè w wè yon tèm konsa vini, mes bien-aimés, Bondye gen kontwòl sikonstans yo, sèlman fè l konfyans, se pa yon tèm konsa konsa. Ou kab pa reyalize sa. Chak fwa ke Letènèl voye yon tèm pou nou, pou nou rasanble, se ke li wè yon bagay. Se ke tèm sa reponn a yon bezwen ijan. Lapè Bondye avè w. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pwomne rega enkyè. Gen anpil nan nou la ki enkyè. Gen anpil nan nou ki pè. Nou pa konn de kisa demen ap fèt. Gen anpil nan nou k ap travèse de sitiyasyon difisil la. Nou pa pale a pèsonn. Pèsonn pa konn sa n ap viv la. Lèswa n ap kriye. Lèswa nou gen dlo nan zye. Lajounen n ap pete moun. N ap fè sanblan ke sa va. E nou konnen pètinaman ke sa ne va pas. Men gen yon moun ki vin di ou, ou pa bezwen pè. Pou ki rezon, mes bien-aimés? Paske moun sa a, daprè Nonb 23, 19, li pa konn bay manti. Se pa yon moun ki repanti. E se yon moun, lè m gade nan 2 Korentyen premye 20, li di m tout pwomès ke l fè yo, se wi, amèn an Jezi. Lè m gen Jezi sa a nan lavi m, N'ayez pas peur la se pou mwen li ye. Se yon verite. Paske an Jezi, pa pè sa se yon verite li ye. Ne promené par des regards inquiets, sa se yon verite paske m gen Jezi nan lavi m. Mèsi Senyè. Pawòl moun sa verite paske moun sa il est le maître des temps et des circonstances. Lapè Bondye avè w. Se moun sa ki di m pa bezwen panike. E pa lòm ki di m sa. Se pa papa m ki di m sa. Se pa manman m ki di m sa. Se pa mari ki di w sa. Se pa madanm ki di w sa. Se pa pitit ki di w sa. C'est l'Éternel des armées. Alléluia. Le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, le Maître des maîtres. Se li ki di w, ou pa bezwen pè. Il est le maître des temps. Li se mèt sikonstans yo. E se poutèt sa, mes bien-aimés, jodi a, ou dwe fè l konfyans. E se sa k fè li di w, Bondye gen kontwòl sikonstans yo. Sèlman, fini avè m non, fini pou mwen. Sèlman, fè l konfyans. Pa vin la avèk dout ou pou konnen ke Letènèl pral gen kontwòl sikonstans ou yo. Fò w rekonèt la souveraineté de Dieu. Fò w rekonèt ke Bondye sa a, li gran, li granmoun. Bondye sa a, li toupwisan. Bondye sa a ka fè. Bondye sa a ka vire bagay yo. Di Senyè vire bagay yo pou mwen. Di Senyè vire bagay yo pou mwen. Di Senyè vire bagay yo pou mwen. Paske w granmoun. Ou ka fè l. Men byeneme, lè m gade yon pawòl ke Salomon di nan Eklezyas chapit 9, le vèsè 11, tande. Salomon di, J'ai encore vu sous le soleil que la course n'est point aux agiles, ni la guerre aux vaillants, ni le pain aux sages, ni la richesse aux intelligents, ni la faveur aux savants. Car, tande byen, tout dépend pour eux du temps et des circonstances. Amen. Merci Seigneur. Èske nou avè m byen byeneme? M pa bezwen konn kisa w ye jodi a. M pa bezwen konn pozisyon w jodi a. M pa bezwen konn ran sosyal ou jodi a. M pa bezwen konnen kondisyon ekonomik ou jodi a. M pa bezwen konnen konbyen plòm ke w genyen. Men sèl bagay ke m konnen, la parole de Dieu fè m konnen, tout depan pou nou du temps et des circonstances. Pa vin ouvè kò w. Pa vin ouvè kò w. Ou ka di, se mwen k ap di w sa. Men la, Ecclésiaste 9, 11. Tout depan du temps et des circonstances. Si jodi a ou wè w gon ti kòb, Pa vin fè chèlbè. Ou pa bezwen monte kòlèt ou pou met nan tèt ou se entèlijan ou pi entèlijan pase tout moun ki fè jodi a ou rich. Kèlkeswa sa ou wè ou genyen jodi a men byeneme, tout depan du tan et des circonstances. Se pa paske li di w ou saj. Si w rich, se pa paske w pi entèlijan pase tout moun. E se sa k fè jodi a, si w wè nou ka chita la a, mes bien-aimés, nou pa lopital. Nou pa gen konprès sou tèt la. Nou pa gen kòd ki mare ren an, se pa Yes. Tout dépend du temps et des circonstances et de la souveraineté et de la miséricorde de Dieu. E sa k mete nou la. E sa k fè pa ouvè kò w. Pa ouvè kò w. Anpil nan nou la konn sa k rele nursing home. Nou wè kijan yo ye. Ou wè depi ti souf la pa la, ou wè sa k rive. Se pa akoz de savwa w ki fè ke ou okipe pozisyon ou okipe a. Du temps et des circonstances. E se sa k fè, pawòl la di ou, Bondye, li se mèt tan, li se mèt sikonstans lan. Di Bondye vire bagay yo pou mwen. Vire yo! Yes! Li mèt tan, li mèt sikonstans. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye w la. E se sa k fè, mè byeneme, Li vin di w, Bondye gen kontwòl sikonstans yo. Sa se yon afimasyon pou w fè. E pou w di, Bondye gen kontwòl sikonstans mwen yo. Nan sikonstans m ap viv la, nan sikonstans mwen ye a, Bondye gen kontwòl la. Alelouya. Mè byeneme, pa gen anyen k ka pase. Bondye gen kontwòl sitiyasyon w nan, tande. Mari ap bay pwoblèm. Madanm ap bay pwoblèm. Pitit kite kay. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Bondye gen kontwòl sikonstans yo. Mèsi Senyè. Kisa Danyèl 2, 21, 22 di? Yes! Kisa l fè nou dekouvri, mè byeneme? Danyèl fè nou dekouvri ke se Bondye ki gen pouvwa pou l vire bagay yo. Lapè Bondye avè w. Se Bondye ki gen pouvwa pou l chanje tan. Se Bondye ki gen pouvwa pou l chanje sikonstans. Èske w dakò avè m ke kote w ye jodi a se pa la w ap rete? Ou pa kwè li? Ou pa kwè l? Ou wè jan w reyaji a? Ou trete Bondye de blofè. Legliz pa avè m non. Jan w reyaji a, ou trete Bondye de blofè. Ou pa kwè nan 2 Korentyen premye 20 an. Ou pa kwè ladan l. Pwomès Bondye yo se wi, amèn. An Jezi. Ak Jezi, m pa manke anyen. Ou pa tande sa salmis lan di w? L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. N ap resite l tankou ti machin, men nou pa peze sou mo yo. Je ne manquerai de rien. Se Bondye ki gen pouvwa pou l chanje tan, pou l chanje sikonstans. Gade byeneme. Liv Danyèl la, se yon liv ki montre souverènte Bondye. Paske lè w gade nan liv Danyèl la, yo fokis sou vizyon, yo fokis sou 3 jèn Ebre yo. Men, an gwo, Adonai, El Shaddai, Bondye Toupwisan, li toupatou. Elohim, li toupatou nan Danyèl la. Pou l montre souverènte e la toupwisans de Dye. Se sa liv sa a pèmèt nou wè. Ke Bondye n ap sèvi a li souvren. Ke Bondye n ap sèvi a li granmoun. Jodi a sa l di sou lavi w la, l ap akonpli. Mèsi Senyè. Pa gen anyen ki ka anpeche l rive. Paske Bondye granmoun. Li gen pouvwa sou tan, li gen pouvwa sou sikonstans yo. Lèzòm mèt bare w, lèzòm mèt di w pa p anyen, lèzòm mèt sote ponpe, lèzòm mèt rayi w, yo mèt fè jalouzi, Letènèl ap pase avè w. Mèsi Senyè. Paske l granmoun. Li fè sa l vle kote l vle. E jodi a, nan sikonstans ou ye a, Bondye ap chanje l pou ou. Sèlman fè l konfyans. Ou pa bezwen plenyen. Ou pa bezwen al babye bay pèsòn moun. Ou pa bezwen al rakonte lavi w sou laplas piblik. Ou pa bezwen al rele tout moun pou rakonte istwa w, men sa w ap viv. Epi w fin bay Letènèl ou fini. Li sele! E se sa k fè dosye nou pa mache. Nou fin bay Letènèl epi n ap mache chak kafou. Chak kafou n ap bay li. Chak kafou n ap bay li. Se yon sidi n ap mache distribiye. Se yon sidi pwoblèm. Wi, ou bezwen konkou lapriyè. Men fò w fè yon diferans ant demann de priyè e rakonte lavi w. Fò w fè yon diferans. W ap mande konkou priyè, men se pa dosye w w ap rakonte. Fò n aprann fè si pou Letènèl ka batay pou ou. Nenpòt nivo sikonstans ou an ye, m pa bezwen konn nan ki nivo de fè nwa ke w ye la jodi a, men sèlman m vin di w Letènèl ap mete w nan limyè. Limyè pa w la rive pou ou jodi a pou l klere. E sa k fè jodi a ou pa la pa aza, mes bien-aimés. Chak grenn moun ki la, Letènèl genyen yon kado pou ou. Mèsi Senyè. Paske ou la pou Letènèl ka chanje bagay yo pou ou. Ou la pou Letènèl ka vire bagay yo pou ou. Ou la pou sikonstans yo chanje. Ou la pou tan chanje pou ou. Paske sa yo te di ou p ap janm fè a, Letènèl vin di w jodi a, l ap fè l pou ou. Mèsi Senyè. Lè w gade byen, byeneme, li di nou, nan Danyèl 2 a, 21 an, li di, C'est lui qui change, pa vre, les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Men ann gade 22 a. Kisa l di nan 22 a? Il révèle ce qui est caché, ce qui est profond et caché. Il connaît ce qui est dans les ténèbres. Et la lumière demeure avec lui. Jodi a, kèlkeswa nivo fènwa ke w te kapab plonje, Letènèl ap rale w, l mete w deyò, l mete w nan limyè. Èske pèp Bondye a kwè sa? Donk, frè m, sè m yo, Bondye gen kontwòl sikonstans yo. Sèlman l ap tann yon bagay nan men w. L ap tann yon bagay nan men w. E sa k fè jodi a, kèlkeswa sa w genyen kòm maladi nan kò w, nan lespri w, nan nanm ou, aji lafwa w. Aji lafwa w. M pa konn kisa w ap travèse kòm pwoblèm. Men sèlman jodi a, Letènèl vin di w, li vin pran l pou ou. Li vin pran l pou ou kèlkeswa sa w ap travèse a. Ke Letènèl pase avè w jodi a. Ke l chanje bagay yo pou ou. Ka pawòl Bondye di w. Remèt li sò yo. Mete konfyans nan li e kisa l ap fè? L ap aji pou ou. Ke Letènèl aji pou ou jodi a. Ke Letènèl aji pou ou jodi a. Ke Letènèl aji pou Tabènak de la Gras. Ke Letènèl aji pou chak moun ki la jodi a. Alelouya. Si w se pitit Bondye, tande byen sa l di w, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Jodi a nan sa w ye a, nan sa w ye jodi a, se pa pou anyen, se pou glwa Bondye eklate. Se paske w se pitit Bondye ki fè l parèt jan l parèt la. Si w pa t pou li, li t ap pi mal. Alelouya. E se poutèt sa, mes bien-aimés, ke jodi a, Bondye vin di w, l ap vire bagay la pou ou. Ou ladann twò lontan. Ou ladann twò lontan. W ap soufri twò lontan. Li se mèt tan, li se mèt sikonstans lan. Ou mèt seche dlo nan zye w jodi a. Ou mèt fè kè w kontan, paske l ap vire l pou ou. Tout sa pou fè, se kwè. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bondye gen kontwòl sikonstans yo, sèlman kisa w gen pou fè? Aji lafwa w. Anpil fwa, mes bien-aimés, ou bliye Bondye, epi ou ap adore pwoblèm nan. Lapè Bondye avè w. Ou bliye Bondye, epi ou vin tonbe yon adoratè de pwoblèm. Paske w ap, se sèlman pwoblèm nan w ap pale maten, midi, swa. Se pwoblèm nan w ap pale maten, midi, swa. Ou vin tonbe an adorasyon de pwoblèm nan. Ou bliye tout pwisans Bondye. Ou bliye pouvwa Bondye. Ou bliye ke Bondye w la pi gwo ke pwoblèm nan. Ou chita la w ap adore pwoblèm nan. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans paske li se mèt tan. Li se mèt sikonstans yo. Pwoblèm nan vini jodi a, maladi a vini jodi a, li pa, se pa domèn pa w. Se pa domèn pa w. Maladi vini jodi a. Doktè a dyagnostike, alelouya, kansè. Se pa pwoblèm pa w. Yè si w debousole, se pa t sa w t ap tann. W ap fè plizyè kalkil. M pral mouri. Kite timoun. Yo piti. M poko fè anyen pou yo. Bondye gen kontwòl sikonstans yo. E sa k fè, mes bien-aimés, si se ou menm ki bati pwojè a, w ap echwe. Men lè se Bondye k fè l, pa gen lè pou echwe. Pa gen lè pou echwe lè w bay Bondye plas li, mes bien-aimés. Paske li fidèl, li jis. Li fidèl nan pwomès li. Li di w l ap avè w. Chak jou, li p ap janm abandone w. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? E sa k fè pawòl la di, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Tande byen sa l di w. Nous savons du reste, tande byen, que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Tande byen, wi. De ceux qui sont appelés selon son dessein. Aswè a kite m di w, pawòl sa pa pou tout moun. Lapè Bondye avè w. E tout moun pran pawòl sa, men l pa pou tout moun. Women 8, 28 pa pou le peuple. Li pa pou la masse, si nou te kapab pale konsa. Li konsène les enfants de Dieu. Li konsène moun ki gen Jezi. Donk aswè a si w nan sal la, ou san Jezi, se yon okazyon an ò pou ou. Se yon okazyon an ò pou ou, pou louvri kè w, pou resevwa Jezi sa, ki di, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Se yon okazyon an ò ke w genyen jodi a pou vini pitit Bondye, afin ke pawòl sa kapab yon verite pou ou. Men byeneme, lè w gade, lè w pitit Bondye a, lè l di w ou pa pè, vre. Mwen k ap pale la, Bondye sove m plizyè fwa. Mwen mete konfyans mwen nan Bondye. Yo kidnape m, Bondye mete m deyò. Yo tire dèyè m, Bondye fè m pa pran. M pa konn poukisa. Kidnapè ret tann mwen, m pase sou yo, yo pa wè m. Mèsi Senyè. Se paske mwen kwè nan Bondye m nan. Mwen mete l devan. Kèk ane, mwen gen pwoblèm nan jansiv. M al kay doktè, radyografi fèt. Doktè a di m, a, jan l ye la, li mande pou ta opere. Men, pwoblèm ki vin rive pou operasyon an, lè y ap gade X-ray a, Kote pwoblèm nan ye a li trè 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 li twò pre nè la ki vin fè ke operasyon an ap trè difisil paske mwen ti erè m pèdi sa domaje paske nè la m pa nan anyen ankò m di senyè bouch mwen pou m pale pou ou oh! Doktè di m mwen gen pwoblèm, si y al opere m li twò pre nè la, m ka gen pwoblèm. M di e bouch ou a sa w ap fè avè l? M di e bouch ou a k pou pale pawòl ou a sa m ap fè avè l? M pral ret bèbè pou m pale pou w ansi? M di m p ap pran l. Alelouya. M di m p ap pran l byeneme. Doktè a di m Westchester paske pa genyen spesyalis bò isi a. Yo voye m oubyen m al Westchester oubyen m al Bronx pou m fè l. M di m p ap fè wonn pòt. M di gon grenn lopital m prale, m pral nan syèl la. E li k pi pre. M di m pral nan lopital selès la. Lè m rive mè byeneme, M sot kay doktè a, m met jenou m atè, m kòmanse lapriyè. Men m gen bon doulè. M gen bon doulè. A, men m ap fè travay la kanmenm. M di m ap, bon, m bezwen wè sa k ap fè m pè a. E Lesenyè di m, mè byeneme, nan repons li, Poukisa m ap bay tèt mwen pwoblèm konsa? Poukisa m ap bay tèt mwen pwoblèm konsa? E aprè kèlke jou, mè byeneme, M ap chèche pwoblèm nan m pa wè l. M ap chèche jansiv ki te gen pwoblèm nan m pa wè l. M ap chèche doulè a m pa wè l. Mèsi Senyè. Men ki Bondye w ap sèvi a. Lè w fè l konfyans, li aji pou ou. Paske li gen kontwòl sitiyasyon yo. Lè doktè a di sa l di a, wi l t al lekòl, li gen lasyans pou sa. Men konnen byen, Bondye m nan, se li menm ki gen dènye mo a. Lapè Bondye avè w. Doktè a gen yon mo, men Bondye m nan gen le dènye mo. Aprè doktè a fin pale, fòk Bondye m nan pale. Lè l apwouve, mwen kapote boure sou doktè a. Men depi Bondye m nan pa apwouve, li poko anyen, mè byeneme. Jodi a, konnen byen ke Bondye w la tou pwisan. Konnen byen ke Bondye w ap sèvi a, mè byeneme, li fè tout bagay pou byen w. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Lè l ban m pwoblèm sa a, malen an vin avè l pou l fèmen bouch mwen. Paske bouch sa a, mè byeneme, se pou l pale pou Letènèl. E jiskaske souf sa a koupe. Bouch sa a, se pou Letènèl pou l pale. Li vin avè l, li bay pwoblèm nan. Letènèl pèmèt sa rive pou l teste m, pou l wè si m ap aksepte l. E sa ke toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, mes bien-aimés. Donk, an fen kont, ki sa k rive? Mwen priye e men mwen jodi a, m pa pran kouto, syèl la geri m. Mèsi Senyè. Doktè pa ekselans lan geri m. Jodi a, m vin envite w a mete konfyans ou nan Bondye. Paske li gen kontwòl sitiyasyon yo, li gen kontwòl sikonstans yo, li gen kontwòl tou sa ke w ap viv. Sèlman sa l mande w, fè l konfyans. Paske li tou pwisan. Li omnisan e li pwisan, li redoutab, mè byeneme. Pa gen moun ki ka anpeche ke sa Bondye vle fè a fè. Pa gen moun ki ka bare l lawout. Lapè Bondye avè w. Donk jodi a, mè byeneme, konnen byen, nan kontèks nou ye la a, moman w ap viv yo la a, remèt tout bagay nan men Bondye. Apot Pòl, li te konn anpil difikilte. Li te konn dè moman difisil, mè byeneme. Men, li te depann de pwisans Bondye. Li te depann du Saint-Esprit de Dieu. E sa k fè l te kapab afime toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. E pa pwoblèm li pa t genyen. E pa nan difikilte ke l pa t ye. Men jodi a, ou menm tou, nou chak ki la nou nan difikilte. Men fè Bondye w la konfyans ou p ap ret ladan l. Paske li gen kontwòl sikonstans yo, li gen kontwòl evènman yo, li gen kontwòl tan, li gen kontwòl tout bagay. E se sa k fè li mande w fè l konfyans.